Bonjou, bonswa, fanatik mwen yo. Mwen retounen pou m vini pote medikaman pou nou toujou. Paske sèjousi nou konnen peyi an fèmen. Se kote n ap viv se an Repiblik Dominikèn n ap viv. Peyi an fèmen, jodi dimanch, samdi, a midi yon moun lakay li. La semèn de lendi, vandredi, a 5 è w antre. Men ou konnen nou pa ka filme anyen. Nou oblije ret lakay nou, n ap konte sa ki vrèman pou ou, nou kontinye ap travay. Sa ki enpòtan nou pote pou ou, ou konnen nou pati nan domèn medsin, fèy la, natirèl. Ebyen, aprezan, nou pral eksplike w kèlke fèy ki bon. Ou menm, si w ap swiv mwen, w ap wè tout sa m di w yo, se orijinal yo ye. Paske m pati nan bwa pou m al chèche yo. M pa fè yo konsa tou. M swiv kèk seminè epi m gen liv, wè. Mwen gen liv mwen ki bon pou li. Oke? Mwen gen liv mwen pou m chèche, malgre m konnen granmoun montre m, e m chèche gen liv pou m konnen kisa k bon pou yon maladi. Pandan m ap di w sa, m pral montre w, m pral fè w wè kèk bagay ki enpòtan. M ap retounen pou m kòmanse montre w ki fèy ki. Oke, nou konnen sa, mwen renmen nou anpil. Pa bliye, mwen di nou sa, ban m like lan, epi abòne, gade l. Se sa k ankourajman m, epi m ap kontinye travay. M pral montre w yon fèy ki vrèman efikas, ki bon. Sa ke w pa t konnen, se yon medikaman. Ou wè apatan ou gen yon dat. Paske dat, kisa k bay li? Se yon mikwòb sou po w ki bay li. E se bagay ki grate anpil. Ou wè fèy sa a ki rele fèy pwadchous. Ou wè l? E si w ta jwenn yon fèy tomat ou mete avè l, li bon. Ou wè li fennen l sou dife. Epi ou wè ou plwaye l. Pandan ou fin fennen l sou dife, ou plwaye l, li gon dlo l bay. Pandan l bay dlo an, ou wè kote dat lan ye an, egzanp, ou wè kote m gen yon sikatris bagay nwa, men, ou fwote l, fwote l, fwote l, fwote l epi l ap rann dlo a, fwote l, fwote l, l ap rann dlo a. Si w ta jwenn yon ti sann dife ou mete sou li, m p ap ba w 3 jou, w ap wè afè gratèl la epi l kòmanse depatcha l. Kòmanse retire l kòrèkteman, l ap nimpiya l, l ap netwaye l. Paske fèy pwadchous li vrèman efikas pou dat. Kèlkeswa kote ou te genyen l nan, ou mèt genyen l bò ponyèt ou, genyen l bò vant ou, genyen l bò kwis ou, ou genyen l nan pye ou, genyen l bò figi ou, kèlkeswa. Gen moun te konn genyen l ata la nan manton l, li konn genyen l. Apatan ou genyen yon dat, mwen di w sa, pa neglije pran fèy pwa nou, fèy pwadchous. Pou pase fèy pwadchous lan, fèy pwadchous lan li menm men li. Wè l? Fèy pwadchous lan ap ede w retire dat la kòrèkteman. Sa w wè? Oh, bonswa vwazen. Oh, Benita, kòman w ye? M byen wi, ou menm? Bon, gras a Dye nou anfòm, kòman fanmi yo ye? Anfòm, e voye w m kote la, yo di m konsa ou gen anpil medikaman ou montre pèp la. Yo di m konsa depi m vin kote w, m ap jwenn anpil medikaman. Mwen gen yon zanmi m la ki gen yon ti bebe nan tete, li pa, lèt li pa ka koule. Yo di m se la kote w pou m rive, m ap jwenn rezilta. Ah Benita, ou konnen peyi an fèmen, pa gen pwoblèm pitit. Chita! Chita, paske fanatik yo te anvi wè w. Ou tande? Fanatik yo te anvi wè w, se vre. Men mwen menm, ou konnen depi se bò kote m ou vini, w ap jwenn fèy yo voye w vin chèche an. 1. Dezyèmman, w ap jwenn plis konesans tou nan sa m ap montre fanatik yo. M pral montre w fèy ki enpòtan. Sa se yon fèy ki bon pou dat. Ou annik pran li, ou pase sou dife, ou gade l prije dlo an, ou fwote l sou li, sou dat lan, li retire l. M pral montre w sa yo voye w vin chèche a Benita. Fèy yo voye w vin chèche a Benita, se yon fèy ki vrèman, vrèman m te gen la, kote m pa konnen. Men, Benita, fèy sa, li rele koton. Wè, sa son fèy koton, men pou moun ki konnen, wè, men flè koton an. Wè li? Sa se fèy koton blan. Sa a pa bon pou moun ki gen timoun nan tete, lèt la pa ka desann. Non, sa a pa bon. Sa se fèy koton wouj. Ou te mèt pran 3 fèy sèlman. Ou bouyi l, ou fè yon te avè l, timoun nan ap tèlman jwenn lèt, lèt la ap desann. Ou wè la a, sa se blan, sa se wouj. Sa, se sa yo voye w vin chache a Beyita. Ou pa prale kite l non, ou mèt kenbe l. Lè w prale, sa a sèlman, w ap jwenn tout kote, w ap chèche l. E si w pa jwenn, ou mèt bay moun nan sa, m konseye w. Sa a pa bon. E fèy koton blan, sa a pa bon. E koton wouj lan ki bon, Beyita. Beyita, ou pa bezwen pè. M ap kontinye montre w fèy ki bon. M gen yon lòt ti pwoblèm ankò, vwazen. E vwazin nan ki bò kote m nan, zanmi m nan, li gen yon pwoblèm ankò. Ti pitit li a avèk yon kolorin. Kijan m kapab ede l a sa? Beyita, yo genlè voye w nan bon jou, nan bon lè. M pral ede w toujou. Tande, m ap ede w toujou. Paske, sa, m p ap manke di w li. Ni pou granmoun, ni pou timoun, Beyita. Ou genlè vini a tout tèt ou nòmal. Sa w wè la, li rele bwa dòm. Men ni. Fèy bwa dòm. Ou pran grenn bwa dòm nan, ou bouyi li, ou fè te avè l pou timoun nan. Ou pran grenn bwa dòm nan, ou bouyi li, ou chèche yon ti amidon, ou mete ladan, ou fè yon labouyi amidon pou timoun nan. Granmoun ki gen kolorin, li chèche kòs la. Sa ke, sa se fèy, sa se branch. Kòs lan, e lè w al nan pye a avèk yon kouto oubyen yon manchèt, ou pran pelas ki nan po a, sa ke nan kò a, ou pran li, ou mete l nan dlo, ou bouyi l. Li gon koulè l vin bay, ou fè kòmsi yon rafrechi avè l. Moun nan fè sa pandan 2 jou oubyen 3 jou, l ap bwè l. M p ap ba w manti, w ap jwenn solisyon. Men li, sa se fèy bwa dòm. Wè l? Fèy bwa dòm. Paske tout sa m ap montre yo, fòk mwen konnen yo pou m al chèche yo, fòk m montre moun nan. Gen moun w ap di bagay la, li pa konnen li. Alò, èske m ka ap fè yon bagay, m ale m pran 3 ti fèy pou m ap di moun nan konsa? Èske w wè? Sa m montre moun nan la a, m ka montre m tout fèy sanble. Hein? Men, si m vin ak sa a, men, sa se grenn bwa dòm nan k tonbe. Wè yo? Grenn bwa dòm nan k tonbe. Ou konprann? Pou sèt rezon, ou kapab pran fèy bwa dòm nan pou timoun nan ki gen kolorin nan. Oke? Pa bliye, m ap retounen pou m vin montre nou on lòt ankò. Paske sa vrèman itil. Lè w gon kolorin k ap maltrete w, granmoun ka pran l, timoun ka pran l. Lè kolorin ap maltrete w, sa bon anpil, anpil, anpil. Kòs lan bon pou granmoun, fèy lan bon pou timoun ak tout grenn nan, ou kab fè rafrechi bay timoun nan li, fanm ka bwè l, gason ka bwè l, timoun ka bwè l. M ap retounen pou m vin montre nou on lòt. Lè yon moun fè bwonch, se pi move maladi. Kankou gen moun k ap travay nan liy sik Sendomeng. L ap sòti nan dife, li prale nan frèt. E zafè ou konn tande moun yo rele moun nan, yo di moun nan fè cho frèt. Moun nan vin tankou yon moun ki pran kout lè. Li ka seche w, li ka kokobe w. Bwonch lan. Si w pa konnen pou gentan pran devan pou fè remèd pou trete l, l ap tiye w. Gen moun nan bwonch lan tiye, yo di e dyab ki manje li. Yo di se kout mò yo voye sou li, manti. Ou wè cho, cho pa mele avèk frèt. Si w nan frèt, ou nan frèt. Si w nan cho, ou nan cho. Ou wè gen moun k ap pase, l pase yon pil rad. Paske chalè fè a monte, chalè dife a vin monte sou li. Kan l fin pase, l al benyen. Si kan w fin plancha, ou al benyen, e chalè sa k te sou ou an, li vin ret la nan lestomak w. Kisa l ap ba w? Bwonch. Gen moun nan ki nan chalè l ap vann manje kwit. Pandan l ap vann manje kwit, gade, e lè l fin fè manje an, chalè dife an fin bat li, li di, o, avan m kòmanse vann, ban m al benyen. W ap tiye tèt ou. Avan w al moute sou chodyè w ap fè manje, ou benyen. Avan w al pase rad lan, ou benyen. Menm manje w ap fè lakay ou, ou ta dwe gentan benyen w pwòpte kò w pou al fè manje. An lè w fin fè manje, w al pran chalè dife an. O m sye! Ban m al benyen. W ap tiye tèt ou. Kounye a w pral di se moun. E depi la, depi w fè bwonch, premye bagay li genyen, li kòmanse pran w nan sèvo w, li kòmanse ba w tèt fè mal. De twa jou, w ap wè w gon tous kouhoukou, kouhoukou, epi odè a ou pa ka sipòte l. Ebyen m pral di w sa, lè w fè bwonch, premye bagay ou pou fè, ou menm ki konnen fèy ki rele monben bata, w ap pran ponyen fèy monben bata, ban m montre w. Men li. Monben bata, men li. Ou pran yon ponyen fèy moume bata, Benita, ak fèy moume bata sa a, ou bouyi l nan yon galon dlo. W ap fè jounen an w ap bwè fèy moume bata. Wè l? Fè jounen an w ap bwè l. Sa avèk sa, li anmè wi, Benita. W ap fè sa pandan 4 ou 5 fwa. W ap fè l semèn sa a, ou fè l on jounen, w ap bwè fèy monmen bata. Men yo, mwen menm m ba nou l pou nou wè li, pou nou konnen l. E pa moun k ap ba nou de ti fèy, non. M pa achte yo, m al chèche yo. Men li. Monmen bata. Men bwa. Pou nou wè l byen. Men li. Wè l? Nou wè l byen, men yo. Men fèy la. Gade byen. Wè? Men. Wè l? Avèk sa, wè li pran sa. Ou pran sa. Ou pran sa. Sa fè 3. Ou pran sa, sa fè 4. Ou pran sa, sa fè 5. Ou pran sa, sa fè 6. Sa, sa fè 7. Aprè 7 lan, ou pran 7 branch sa a, ou mèt pran sa a. Wè l? Wè li? Kounye a la, si w vle, men, ou ka fè sa. Oubyen w chèche yon ti kòd. Paske toujou granmoun yo toujou di, kou kòman fè remèd lan toujou gon pake. Li vle di yon bagay. Wi, li vle di yon bagay. Yon pake remèd. Wè l? Ou fè yon pake avè l, w al nan yon galon dlo, ou vide l nan yon bonm, ou mete sa a, fè pake ou, kite l bouyi. Lè l bouyi, galon dlo a redwi prèske, kòmsi prèske demi. Ou fè jounen w ap bwè l. Fè jounen w ap bwè li. Kan w fini, dja. Lòt semèn, ou fè yon konsa. Men ou fè jounen w ap bwè l, ou pa bwè lòt dlo non. Paske pou l ap desann bwonch lan pa anba. Paske lè ou pran remèd lan, ou pase pa anba, se pipi ou pipi l. Wi, se pipi ou pipi l. Paske kounye a w ap jete l pa anba. Ok? Lòt semèn ki vini, ou fè l menm jan. Lòt semèn ki vini, ou fè l menm jan. Konsa, konsa ou rive fè l 5 fwa pandan 5 jou. W ap swiv li, kòman l ap desann sou ou. Ki jan bwonch la ap desann. Premye mezi bwonch la ap desann. Premye mezi bwonch la ap desann jiskaske li desann atè plat. Bwonch se move bagay. Lè yon timoun fè bwonch, lè yon granmoun fè bwonch se move bagay. Menm moun lakay ou vin pa ka sipòte w. Epi li fè w tankou zonbi tou. E konsa m wè pitit sè m nan. An, li fè w tankou zonbi. Gen yon lòt bagay ankò. Si w vle, apre w fin fè sa, wè apre w fin fè sa, w ap fè moun nan antre lakay li. L ap fè w yon beny cho pandan 3 jou. L ap pran enpe dlo, li mete bouyi. Ok? Epi, li vide enpe dlo la, li fè l yon ti jan pou l benyen avèk li kèt. Se ke ou fè sa nan zòn bò 5 è. Paske depi ou fè bwonch, ou vin tankou zonbi. Ou pa kapab fonksyone jan pou ta fonksyone. Atann bò 5 è, li fin benyen, li antre lakay li. Li tou kouche pou demen maten. Li fè sa desuit answit, chak jou l fè l, pandan 3 jou. Jiskaske l ap pran te sa a, epi li fè l konsa. Pou l tonbe bwonch lan, epi ou wè depi w fè bwonch, depi w kouche, ou gon feblès, w ap swe. M p ap kache de di w, depi w pran monben bata a, ou pran beny nan, M pap ba w manti, w ap jwenn yon solisyon kanmenm. Tande m, w ap jwenn yon solisyon kanmenm. M konseye nou fanatik mwen yo, menm jan w wè Benita vin kote m la, paske li rete tou pre m, yo voye l vin mande m eksplikasyon, nou menm, n ap gade m, n ap swiv mwen, nou pap mande eksplikasyon, men nou wè l, men pa, fè l fè pake, monben bata. Ou pa konn wè granmoun yo sot kote yo di moun k ap rale moun yo, met se fèy k ap rale moun, lè l fin rale w li pran eta 7 pake fèy li lonje ba ou, e tou mare, enben se konsa l ye. Tande! Nou menm, mwen pote l pou nou, fè eksperyans lan, Depi n gen yon pwoblèm, m pa moun k ap montre nou 3 ti fèy. Mwen pran fèy yo m montre nou li. Annik ale sou chanèl lan. Tcheke ou konprann pwodiksyon, epi menm kote w ap wè tout sa m ba ou yo. Mwen ba nou yo, mwen fè nou wè yo, orijinal kòrèkteman, mwen montre nou li. Ok vwazen, m gen yon lòt ti pwoblèm ankò. Men ou pa ka ban m yon ti konsèy de timoun nan ki gen dyare? Timoun nan ki gen dyare a, mwen te eksplike w li deja. Moun nan se, men ni, fèy bwa dòm nan. Fèy bwa dòm nan se pou sa l bon, pou dyare, pou kolorin. E pou sa fèy bwa dòm nan bon. Ah, li bon pou dyare tou. Wi, pou dyare, kolorin. Sa se fèy lan ki bon pou timoun nan. Kòs lan, se ke nan pye bwa a, y ale yo fwape l a manchèt, yo koupe mòso, y al bouyi pou granmoun. Granmoun nan bwè l, timoun nan bwè l. Ok? Granmoun nan bwè l, timoun nan bwè l. Men timoun nan se fèy lan ou ba li, oubyen grenn bwa dòm nan. Li fè grenn. Ou wè li pral pran grenn nan, ou bouyi grenn nan, ou fè labouyi avè l bay timoun nan. Kounye a la, li sere l kòrèkteman pou l pa genyen dyare ankò. M ap vini pou yon grenn videyo ki vrèman efikas, vrèman. Jan w wè m di w lan Benita. Fèy yo vrèman bon, vrèman efikas, men depi ou konnen, w ap konn valè fèy, w ap konn enpòtans fèy. Paske fèy, depi w ap niri avèk fèy, w ap fè plizyè jou sou tè a Benita. Ok vwazen. Pa di m anmègde w non, jodi a se bote m vin bote remèd nan paske moun nan, sa fè l voye m la paske ou fè remèd ba li deja. E li di m konsa li t ap mouri a yon vant fè mal pou li ba l yon remèd, li pa janm tande sa ki rele vant fè mal la. Mwen gen yon lòt ti pwoblèm, mwen gen papa papa m, granpapa m, li pa ka pipi. Lè pou l pipi l ap redi. Kisa w kapab di m nan sa pou m kapab fè? Ah bon Benita, ou vin chèche vre. Sa a, yo voye w vin chèche vre Benita. Benita ban m di w yon bagay. Lè yon moun ap pede redi pou l pipi, sitou pou gason, l ap pipi, l ap pede pouse pou l pipi, l pa ka pipi. Sa se moun ki fè atak pwostat. Ok, m kwè konsa menm li di. Lè moun sa a pede pouse pou l pipi, l pa ka pipi Benita, gon bwa, fèy sa a ki rele bwa majò. Se pou sa l bon. Li ede moun nan, l soulaje moun nan, Benita. Paske lè w wè moun nan pa ka pipi, yo pral mete yon tib pou moun nan, pou l kapab pipi nan tib la. Se kòmsi yo pral fann yon kote nan kò li pou yo mete tib. Men, si w kenbe sa kòm remèd maten, midi e swa, Benita, o non de Jezi, ap gon soulajman. Paske, depi w kwè nan fèy, li vrèman bon. Paske se fèy ki fè tout bagay ak Bondye nan syèl la. M pral montre w Benita. Men li. Sa a rele bwa majò. Men li. Bwa majò. Nou wè? Sa se bwa majò. Trè efikas, trè bon. Mwen menm, ban m di w yon bagay, se li menm ki rele bwa majò, ou wè l? Li gen nen tankou nen kann. Ou wè sa a? Ou itilize l maten, ou itilize l aprèmidi, ou itilize aswè. Ou fè te ou bwè avè l, ou fè l fè dlo. Kòmsi ou chode l. Ou pa menm kite l kuit menm. A tout bwa, wi, bwa te mèt gwo mòso, a tout fèy yo. Kòmsi ou fè l fè yon tizann. Kòmsi ou rache bwa sa yo, rache yo, mete yo bouyi. Epi a tout bwa sa yo, ou vide yo nan yon galon pou l frèt. Epi, ou bwè l maten, ou bwè l aswè, ou bwè l a midi. Depi ou bwè l, ou jwenn dlo vide ladan l. Bon, wè si w ta jwenn bwa sa a, li sèch, ou pa bezwen bouyi l. Rache l fè ti kal pa ti kal, epi vide l, mete l nan galon an, vide dlo ladan l, fè l fè tizann. Se sa k rele bwa majò, wè l? Paske fèy lan, fòk moun nan konnen l. Wè li? Men li. Bwa majò. Men li. Sa bon pou moun ki fè atak pwostat, pyè nan ren. Men li. Depi w fè pyè nan ren, ou fè atak pwostat, paske sa k fè sa ou vin kòmanse ap fòse nan yon seri de bagay, senti fè mal, anba ti vant fè mal, ou sanlè fè wòch. Men li. Tout sa bon pou moun ki fè atak pwostat ki pa ka pipi, se redi l ap redi pou l pipi, sa bon pou li. Sa se li k rele bwa majò. M konseye w, ou mèt pran l ankò. pou bay pou granpapa w, pou n ka wè l, pou n ka konnen l, pou n ka jwi de li. Paske, toujou fè yo konnen sa. Ale sou Ou Konprann Pwodiksyon. N ap jwenn anpil, anpil fèy plim depan ap eksplike. M toujou eksplike l. M ap kontinye eksplike, m ap kontinye bay medikaman. Mwen gen yon medikaman ki trè fò m ap pale de li pou m pale de li, se ke gen anpil moun ki bezwen yon timoun ki pa ka anfante. Mwen gen pou m chache fèy yo avan pou m vin avèk li pou m eksplike moun nan kòman l ka konpoze yon boutèy pou moun ki an pèdisyon. Depi w ka konpoze yon boutèy pou pèdisyon, pou kont ou, ban m di w yon bagay moun pa bezwen fè kòb sou ou. Sèl sa sèlman w ap ban m yon like, yon abòne pou ankouraje m sèlman. Epi fè kòmantè. M vle kòmantè yo, pale m, eksplike m kisa k pi bon, kisa w santi k ap fè w mal, kòman m ka ede w. Wi, m kab ede w ki fèy pou pran, men Dye ka fè rès lan pou ou. Ok. Mwen te kwè sa. M ankouraje ou al abòne pou chak videyo m lage pou w kapab jwenn li. Like, kòmante, chak videyo m lage w ap kapab jwenn li. Ou Konprann Pwodiksyon. Rete ak Bondye, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye gade w.